Ou wè nan lavi sa, gen de moun ou wè ki mouri, pinga w di podyab pou li non. Poukisa? Paske ou pa konn sa l t ap mennen. Menm lè se manman m, yon sè m ki ta fè yon nèg bagay sa, nèg la mèt fè sa l vle avè l. Sa misye di la? M pa konprann. Mezanmi, koze pa pou nou, m pral esplike nou. Mwen menm ki gon kouzen m ki rele Teyodò. Misye te Ayiti, li te gon fanm li te ansanm avè l. Voup, misye arive lage pye l Chili. Misye kite manman l, frè l, sè l, kouzen, kouzin li eksetera Ayiti. Misye pa wè l pa tande l, kite foli fanm mennen l, li rantre fanm lan Chili. Pèp ayisyen nou pral kriye. Pandan yo rive Chili konsa, misye la l ap goumen, l ap redi travay bay fanm lan. Voup, misye vin wè Chili pa bon pou li, li di ba l fon rive Mesik. Li pase tout mizè a fanm lan nèt, tout mizè nou konnen ki genyen. Yon moun ki fè wout la, nou gintan konnen wout la pa dous. Kareman, fanm lan pa wont, li tann kon l rive Mesik. Li kite kouzen m lan. Nono gad on sezisman. Menm kote a kouzen m lan rele m nan telefòn mwen l ap kriye, o fanm lan fè l mal, li pral tiye tèt li. M di kouzen, lan tan sa a, moun pa tiye tèt pou fanm ankò non. Solisyon an la, m pral ba w li. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. M di a, Bondye fè w te genyen m kòm kouzen la. M di m gon bòkò la ki rele Antò m pran w. M ap voye nimewo misye ba w, paske solisyon an e lan men l li ye.